Ay, li chita swiv la sa la bay la, yo di. Chè, depi aprè, m pa konn konprime. Konprime a moute anba kè m, m santi m rèd, kwè pa gen moun k ap gade m la. Ich! Pa jwenn yon moun menm, yo di m gen Plaza de Alma. M ta file anndan Plaza de Alma, anndan al buscando una colombiano. Men lò, tonnè kraze! M ka pa jwenn! Ayayay! Ouch! Ah! Ban m fè yon ti poze m la, paske yo toujou konn ap pase, ban m ouvè je m pou m wè. Yo konn ap pase nan lari a la, wi. Yes. Ay! Ay! Nèg kraze. M ta fè yon jimnastik si li ye konsa m ta ale. Yes. M santi m rejwi. Sòlda menm tankou Katia good morning. Bon, espesyalman m salye sòlda yo ki fè si bèl kokenn pwogram sa. E lajenès, dam, epi tou pastè, epi tou talè a m wè pastè ap make l pase. Ou konn pastè kout? M pa janm wè. Li tou kout, e pa fòt a l, e pa fòt a l. Èske w konprann? M wè prezidan an, sekretè li se kòman w prale? Daw. Daw. Epi tou madanm nan ap gade l an fransè. Yes! Wi! Epi tou espesyalman m salye gwoup Konpè yo kont Pisès ak madanm konpè yo ki pitit Ayiti Dato, konseyè m frè Jòb, se kòrèk. Wi! Rete. Sa fè m soufri wi depi m ap viv m mouri an. M pa gen espwa menm. Sèl ti Kalin ki ret ak mwen anndan kay la. Depi m pati la m di preparasyon m al legliz la paske l konn se dyak legliz mwen ye fòk li ta vini gentan ban m kichòy pou l met nan vant an wi. Se ke wonfle l ap wonfle konsa wi. Oh Tika! Rete. Ti Kalin wi! Oh my God! Oh! Pati granmoun ou pase m gen prèch m prepare. Oh oh! Pitan wen. Kòman ye papa? Ah! E m di w sa cheri, m la depi maten m ap rele w, ou rete w ap dòmi konsa andidan kay la. Epi ou konnen papa, m pa konn dòmi. Gade m an di w byen, ou konn sa k pase? Ou konnen m pral legliz la, m gon prèch ke m prepare pou m ka rankontre ak pastè Blanco. Donk m pral legliz la, ou konnen fòk ou prepare pou papa w. Se sèl ou menm ke m genyen. Depi m wè ou mouri w kite m ap soufri kanmenm. Men papa, ou te kite m manje yon bagay deja. Lè m sot legliz la, m ap fè manje pou ou. Pa manti non, m kòmanse granmoun gouman. Pandansetan papa, ou pa konnen yè swa pandan m ap dòmi, m fè yon rèv. Ah! Rèv ankò? Wi. Rete. Ou menm toutan w ap fè rèv. Papa, m pa ka konprann bagay sa. Ou pa konnen, mwen wè manman m ki vini, li ban m yon ti papye ki make 09. Ti Kalin, avan yo pi di m te wè Malvina te bò 47, pou m tounen bò 09 ankò non. Men mezanmi kretyen m ye papa, m pa konn sa sa vle di non. M ap al priye. Ti Ka, fò m pa di w, ou konnen m se dyak anndan legliz la sèvi. Sa pou di ke premye a te pase, te fè premye lòt, dezyèm nan pa pase konsa. Oh, papa, se pa ou menm k ap preche legliz la? Ou pa gen pou wè nan sa, se mwen ki pa pase men kòmante. Dayè ti Kalin, pou premye a pa pase konsa non. M pran lari pratch. Hey, bon, m al. Ti Ka, pa bliye non, legliz la byen bonè. Wi, m pral prepare. Amen. Fè nou pase yon si bèl semèn. Kounye a la nou pral remèsye li pou semèn sa ke li te fè nou pase an byen. N ap rete debou pou nou adore le Senyè Jezi Kris. Nou pral chante ti kè sa ki di, Mwen se sòlda Jezi, mwen se sòlda Jezi. Mwen se sòlda Jezi, mwen se sòlda Jezi, menm si, menm si, menm si mwen ta abiye an kaki, pote yon revolvè, tire fizi anlè, menm si mwen pa gouvène bato a, mwen se sòlda Jezi. Amèn. Nou kapab chita, kòm pastè deja rive la. Nou pral sede mikwo a avèk pastè, se li menm ki gen tout rès pwogram nan pou l kapab fè pou nou. Nou sede mikwo a avèk pastè. Pastè, à vous le micro. Mèsi sèvitè. Bondye beni w. Ok pastè. Legliz Bondye beni w. M pa tande nou. Bondye beni w. Mwen kontan jodi a pou nou rive la. Se gras Bondye fè nou. Sèl bagay mwen ka di nou, nou menm medam mwen yo, lè nou vin legliz nou pa. Ci tra un jman pou gras nou pa ka tre nou. Gad ap bay timoun nou tete. Al ba li lwen. Pou yo pa ka tre pwent tete nou. Nou pral pase a. Nou pral pase sèvitè konpè nou. On sèvitè ki kwè nan Jezi. On sèvitè ki kwè nan Bondye. Se li menm n ap pase pou vin pale lapawòl, pou vin preche lapawòl de Dye. Aplodi sèvitè Alan Laville. Aplodi, aplodi sèvitè. Mèsi pastè, mèsi. Kounye a, se lapè Bondye ak nou. Lè m pale avè nou, fòk nou ouvè bouch nou pou nou reponn lapawòl de. Se sa. Pastè, silvouplè, w ap vin ouvè vèsè a pou mwen. Nou pa gen pwoblèm. Donk, m pa twò fò nan li a paske m te fè yon aksidan memwa. Pa gen pwoblèm, sèvitè. Wi, vèsè a se nan 2 Timote 3, vèsè 3. Ou pa bezwen ouvè li. M pa di nan tèt mwen, pa gen pwoblèm. Ok! E sa k fè m renmen bò kou pastè blan konsa? Se yon fò di moun yo se yon blan Afrika. Thank you. Yes, pastè a di nou fòk nou aranje nou nan legliz la, pa gad len nan lòt. Yes, li di se mwen k pral preche lapawòl de Dye avèk yon bon mesaj paske m gen lafwa. Amen, amen, amen! 2 Timote 2, vèsè 2. Bam! Ki te pran nou, kounye a, nou koumanse ap travay, bon, nou te rive nou pran travay, nou travay nan. Oh, mezanmi, koukou manman w ye? Bon, gras a Dye, li pa pi mal, non. Li pa pi mal, papa. Men m te sonje w, e sa fè wè m vini. Mezanmi, adye, mwen te kòmanse nòk wi. E m te vini avèk yon ti bagay pou ou, paske ou konnen kòman Ayiti a ye. Paske m tande se vre bagay pa ye an Ayiti, sa fè m vini avèk ti sa pou ou. Kounye a la, pou w kapab jwenn lafrechikè a. E kòman, e pa ti bray sa m te kite tankou yon bwa bale a? Pa misye vin fè yon gwo bray? Ah! Ti Malice, silvouplè. Ayisyen an genlè pa ka bon pale avèk nou? Wi, bonjou. Non, men sa k ap pase menm? Bon, mesye, ki gason nou gentan wi, Ti Malice, lè w wè yon etranje poko pa konsa kote l la. Pa avanse sou li konsa. Kite l la, kite l la. Mezanmi, ou se konsa, ou konnen nou te gen nesesite, ou vin nan vizit. M kontan wè w tou paske m wè ti fi sa la, ti sa te byen fre. Bon, monchè, fò m ta di w, isit la, bagay yo trè byen pou nou. Men sèlman, mwen menm fredi a, nou met bon bagay pou fredi a. Konprann? Bon bagay pou fredi a. Epi si w wè sa, se Miami ki entèdi. Se Miami ki entèdi paske lòt bò a, fò w travay, fò w mete gan nan men w, bonè, fò w mete ata kolan fò w mete a, fò w mete. Sa vle di fòk ou met kolan. Wi, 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 wi. Bon, e m vini wè w la paske m tande. Eskize wi. Wi, wi, wi. M pran nouvèl papa m di m ke w ap antre nan lòt bò a, men se wout apye w ap fè. E mwen menm m pa vle pou lyon manje w. M di non, fòk mwen antre an Ayiti pou mwen kapab vin ede w, pou w kapab vwayaje nan avyon. Eskize m, eskize m, ou konnen w pa la ke m toujou konn pwoblèm la. Eskize m, wi, wi. Mezanmi! E kounye a la menm, m vini la pou m wè kòman m kapab ede w, ou konnen. Wi, wi, m konprann. Mouche a renmen papa m. E lè m rive sou bò a, an menm tan, li ban mwen yon gwo magazen. E kounye a la, m gen anpil moun k ap travay avè m. Kounye a se m konnen byen. Men wè gwo sa m genyen, tout sa la. Mezanmi! Kijan yo rele non an? Sa, li pa tèlman mal. On tablèt li ye. On tablèt? On tablèt. Bon, mwen, se pa tablèt yo konn manje a. Non, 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 sa, on lòt bagay kote pou djak, kote pou djak. Bagay pou djak. Bagay pou djak. Ok, sa se. Lè la m vini pou m kapab pale avèk ou paske ou konnen nou gon bann tan nou kite vil la yon bon ti tan. Wè. M te sonje w. M vini m tande w ap pati a pye, m pa dakò pou pati a pye a, m vini pou pran avyon. Ah! Monchè! Si w gen papye. Monchè, si se pou papye, depi lontan m te konbat Estè. Men, ou konnen yon siklòn ki rele Jòj ki pase, siklòn nan te gentan li fè ti wout, ti wout, ti wout. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm, sa w ap fè sa yon moman. M gen moun k ap travay avèk mwen, e sa m ap kapab fè sa pou yon moman. Sa vle di ke nan dyaspora, fò w fè konsa. E kote tifi a? Bèl ti pitit m te genyen, m pa wè l, donk bon, nan bon, m te anvi wè l tou. Eskize wi dyaspora. Popo. Popo. Kòm ou se yon gran, eskize. Wi, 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 wi. Ou konnen. Bon, nou pale de twa mo, nou di. Kite m pale ak mennaj mwen ok. Ok pa gen pwoblèm nou menm pa chéri map pale de nou tande. M anfòm wi cheri, kòman tout semèn nan te ye pou ou? M anfòm wi. Mwen cheri apa m pa janm wè w ditou. E pa fòt mwen, ou konnen papa m ap banm pwoblèm li di desann lanmè pou m ale. Ki jan de pwoblèm li ba w cheri? Li pa vle, li di konsa ke si m pa al lanmè fòk mwen pran yon moun ki gen lajan, ou konnen paran sa yo visye anpil. Men cheri èske ou m pa gen lajan cheri? Menm si w pa gen lajan m renmen w, ou plen avni Jòj. Paske ou konnen le pli souvan ke ou son sèl fi ke pou mwen ke se paske m vrèman renmen w cheri bon. Mwen menm tou Jòj. Ou renmen m anpil tou cheri? Anpil. Men cheri bon m sispèk paran yo ap ba w anpil pwoblèm cheri, bon kisa n ap fè menm? Bon, kòman fè pa leve konsa? Mwen menm jan mwen sou moun konsa wi. Kòman fè pa bale pye mesye a hein? Èske ou wè soulye la menm jan ansanm avèk paw la? Talè n ap pale baz. Kite m fè ti pale ak manman la. Talè n ap pale. Ale, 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 m pa ka pran sant ou. Talè n ap pale baz. Kite m fè ti pale a mennaj mwen lè w fini n ap pale. Ti bozis, wè si w pa rete m ap pete fyèl ou tande.